Salut ma diva, j'espère vous allez bien. Ou di m konsa si yon moun tout sa l fè nan lavi l kont li, li pa gen chans. Alò cheri, ou jwenn solisyon. Mwen pral esplike w kijan w kapab retire tout devèn sou ou. Aprè m ap fè yon lòt videyo pou m kapab ba ou pou chans lan, kijan ke ou pral reyalize yon ben chans. Men kisa w ap bezwen pou retire tout devèn ki sou ou dabò kòkòt. Si w Ayiti, si w kenpòt kote ki gen lamè, c'est tout ce qu'il faut pou ou. W ap bezwen yon galon dlo lamè, w ap bezwen 7 fèy joumou, 7 sitwon vè, yon pake sèl. Lè w ap achte bagay sa yo, w ap di w achte yo pou kapab pa bay pri, w achte yo pou kapab retire devèn sou ou. Se pake sèl la w ap achte, w ap bezwen 7 balèn blan, ok? W ap chache yon kivèt blan, w ap mete l nan mitan lakay ou a minwi osinon a midi, yon jou madi oswa yon jou vandredi. W ap ankouwonnen balèn sa yo epi w ap mete kivèt la nan mitan, epi w ap mete 7 fèy joumou an ladan l, epi w ap vide galon dlo lamè an ladan l, ok? W ap bezwen yon pafen Pompeya avèk yon Florida, ok? Florida se pou kapab beni li, pou lè sen yo kapab bwè l, paske lè sen yo renmen sa. Epi w ap fwote fèy joumou an, epi w ap pale tout sa w konnen w genyen pou pale, ou vle retire nan ou menm. W ap fwote fèy joumou an, epi w mete galon dlo lanmè a, pake sèl la, w ap simaye l toutotou kivèt lan, epi w ap pale tout sa w genyen bezwen, epi w ap benyen latèt opye. Si l posib, ou ka fè yon moun fè l pou ou. Pa pran dlo ki soti nan tèt ou, w ap kanpe nan mitan kivèt lan, dlo ap nan lòt veso, epi moun nan ap vide l nan mitan tèt ou pou ou. Lè w fini, w ap ranmase tout, tout, tout ti kras ki tonbe atè a avèk tout balèn yo, tout bagay, ou pase yon twal, menm twal ou te pase atè a, w ap pran w al jete l nan yon kafou, yon kote ke ou p ap pase ankò. Ok, aprè sa m ap ba ou lòt videyo an pou kapab fè chans ou vini dous lè w fin retire tout devèn sou ou.